reprezante nou, pou yo ka di men pwoblèm dyaspora pote vini. Egzakteman. La mentnan, m ap mande chak grenn moun ki la, tande non moun ki reprezante nou, ebyen sou non sa. Se Haitian Diaspora Federation Incorporée. Men non ki reprezante tout Ayisyen yo ki gen 10 grenn moun ladan yo, nome, ebyen, pa le gouvernement Haïti avan, e ki kloure ke w pa menm kapab rantre pou w pale avèk moun sa yo, èske yo mouri, si yo pa mouri, èske yo envizib, si yo pa envizib, men nou konn kòman pou nou fè batay la, pou nou kapab demantle moun sa yo. Nou konn kòman pou nou menm pou nou jwenn yon aksè pou nou kapab retire moun sa yo lan figi nou. E se la ke mwen menm mwen di nou pral twouse ponyèt nou, paske entènasyonal la pa vle gade anbago a sou Ayiti. Paske jan anbago a mete a, li pa gen dwa sou do peyi a. Se mande ke Jean Bertrand Aristide te mande yo enpoze l, paske pèp la se yon pèp ki egare. Pèp la se yon pèp sòt li ye, mete anbago a sou zam. E Jean Bertrand Aristide menm mete anbago a sou tout manje k ap rantre a lechèl entènasyonal. Sou tout manje k ap rantre anndan peyi a. Sou tout manje. Ayiti pa gen dwa sòti manje. Ayiti pa gen dwa sòti anyen ladan l. Jean Bertrand Aristide. Ayiti pa gen dwa fè anyen ladan l. Fòk yo retire, li siyen tou pou yo te kraze lame an. Pou l te kapab, aprè pou pale ke l te genyen avèk le klan Clinton, pou l te kapab retounen Ayiti, yo fè l siyen e l mande pou l mete peyi a sou anbago. E l te ba yo 10 jou. Li di mwen menm mwen ban nou 10 jou pou n siyen papye an, pou n akòde mwen, pou nou mete anbago sou peyi an. E entènasyonal te di, men si w mete anbago sou peyi an, peyi an deja pòv deja. Li p ap bon pou peyi an. Li di non, mwen menm mwen konnen l ap bon pou peyi an. Li menm, li mete l o pwofi pou l tounen ann Ayiti. Paske l pa t kapab tounen, yo pa t vle l tounen. Bill Clinton chita ansanm avèk li pou l di l men sa ke nou menm nou vle. Chita avèk Bill Clinton e pou al fè l pase devan gouvèneman yo, lòt 3 gouvèneman yo, yo te oblije, ebyen, siyen dezakò antre yo. Men tout kiyès ki dèyè mouvman sa yo, li rele Bill Clinton, se li menm ki fè tout mouvman sa yo avèk Jean Bertrand Aristide sou do peyi Dayiti, medam e mesye. 10 non moun ki reprezante, ki kapab pale o non de la diaspora haïtienne pou l kapab tande, pou yo koute l, 10 non moun sa, sè m, nome premye non moun nan pou mwen. Bernice Fidelia, vis-prezidant. Li menm li reprezante nou anndan la diaspora, se yo k kapab al chita pou pale avèk gouvèneman Kanada, avèk gouvèneman Lafrans, avèk gouvèneman Langletè e avèk lezameriken ki pa konn anyen, k ap dirije pa direksyon le klan Clinton, paske yo menm y ap vòlè peyi Dayiti e ki mete menm, medam, mesye. E se li menm ki te reprezante minis de la diaspora an Ayiti. Tande byen wi! Li fè pati de yo menm, li te reprezante minis de la diaspora haïtienne ke w pa menm kapab kontakte moun sa yo lan moman la. Dezyèm moun sè m. Jacques Jia. Jacques. Se vis prezidan. Jacques Jia. Make non yo wi. Make, paske nou gen yon batay ke nou pral fè la. Nou rive lan yon gwo etap medam mesye. Nou rive nan yon gwo etap, moun ki bloke peyi Dayiti yo la, kote ke nou menm pou nou kapab al revandike e al jwenn solisyon pou peyi a. Tande non yo silvouplè. Dezyèm moun nan ankò sè m. Hon Sibyl. Dezyèm moun nan, dezyèm moun nan. Se non wi, Hon Sibyl. Non, H-O-N. Jacques. Se li ki dezyèm. Ah, Jacques la. Jacques Jia. Jacques Jia. Vis prezidan. Twazyèm moun. Hon Sibyl. H-O-N Sibyl. Mesye Elias. Sa se vis prezidan. Ankò. Nou genyen Bernier Laurent. Li menm li reprezante Lamerik di Nò. Lamerik di Nò. Pou pale o non de nou menm, ke yo kreye yo menm yon direksyon pou pran de desizyon pou jan peyi a ye a la. Wi, sè m. E tout moun sa yo, fò m presize, y ap viv an Florid. Yes. Tout moun sa yo ap viv? An Florid. Tout moun sa yo ap viv? An Florid. An Florid k ap pran de desizyon sou direksyon, ebyen, peyi Dayiti, se yo yo rekonèt jiska mentnan ki kapab pale o non dè Ayisyen a lechèl entènasyonal. Wi, sè m. Nou genyen Doktè Paul Latortue. Doktè Paul. Latortue. Latortue. Nou pa bezwen di plis ke sa. Kontinye, sè m. Nou genyen Jean-Marie Théodat. Jean-Marie Théodat. Li menm, li reprezante Lafrik, Lazi, Lewòp. Wi. Nou genyen Karine Deshommes. Karine Deshommes. Li se anvwaye espesyal. Wi. Nou gen Francesca Edouard, ki se sekretè lan. Wi. Nou gen Bernadette Guirand, ki se direktè egzekitif. Direktris egzekitif, eskize m. Bernadette Guirand. Direktris egzekitif. Ale menm l ap egzekite. Lè gen yon pwoblèm, yo menm pou yo prepare yo, pou y ale, pou y al pale o non de la dyaspora. O non de la dyaspora. Wi, ankò, sè m. Se tout. Se 10 moun sa yo, la mentnan, ki reprezante nou, men non an, al eseye al sou li pou n al wè kiyès ki la, eseye rantre an kontak ansanm avèk yo pou nou wè kiyès ki la. Mentnan, moun sa yo, se yo k kenbe peyi a, sa vle di pou ke nenpòt sa ki pou pase an, pou pase anndan peyi Dayiti, fòk se 10 moun sa yo pou nou jwenn. Pou nou jwenn, pou yo menm, pou yo pale pou les Haïtiens. Paske se moun sa yo ki gen dwa al chita nan Nasyonzini pou yo pale nan non nou. Nou menm, menm si mwen menm avè w, nou ta gen tout pwen, tout bagay nou bezwen diskite, nou pa kapab, paske se pa yo, se yo k pou ban nou otorizasyon pou n al pale, pou n di men kisa nou bezwen. E gen de dosye ke, jan mwen menm mwen di nou, medam, mesye, gen de dosye ke nou menm nou pral vini avèk yo la. Nou gen fason, gen fason pou nou batay, pou nou retire moun sa yo. Paske la mentnan, yon peyi pou nou sove, fòk nou kòmanse mete tèt nou ansanm. Jan m toujou di nou, an nou sispann pran scoop, an nou sispann. Jodi a moman rive pou nou mete tèt nou, pou nou ini tèt nou, pou nou al kontrekare moun sa yo, pou nou ekskli yo. Se poutèt sa ke tout sa w wè k ap pase ann Ayiti an, moun sa yo se yo ki la anndan pou kapab pale, pou di yo pa gade sa k ap pase ann Ayiti a, yo gen kontwòl la. Paske se yo ki reprezante nou, se yo ke entènasyonal la koute, yo gen kontwòl peyi a, tout sa k ap fèt la yo, moun sa yo se de moun k ap touche chèk zonbi, ki p ap fè anyen, ke w pa kapab jwenn lan moman ke n ap pale la, medam, mesye. Sit la pa pèmèt yon sèl fason ke w kapab rantre se pou voye kòb. E se sa k fè ke mwen menm mwen te retounen avèk nou sou sa Busta John te di an. Poukisa m te retounen avèk nou? Fò nou aprann, lè ke nou bezwen yon moun reprezante nou, fò nou kapab vote. Se pa sèlman Ayiti pou nou vote. Fò nou vote moun ki kapab reprezante nou yo tou. E se poutèt sa, guys, m ap di nou ankò. Wi, nou di Ayiti p ap janm soti nan sa l ye an. Men nou p ap batay pou l soti nan sa l ye an. Moun sa yo pa gen moun ki gen okenn aksè avè yo. Tout moun sa yo se moun ki kache yo ye. Men mentnan, kòman ou kapab fè ap deside pou mwen, m pa gen kontak ou? Ou pa janm rantre an kominikasyon avèk dyaspora, ni an Frans, ni an Kanada, ni Matinik, Gwadloup, Brezil, Chili. Yo fonde yon asosyasyon e yo disparèt ladan l. Tout sa w kapab fè, w al sou li, se jis don sèlman w kapab fè. Ou pa kapab jwenn okenn moun pou w pale avèk yo. Sa vle di se de moun ki pa menm egziste. Yo la wi, men yo fè l nan yon sit, nan yon fason pèsòn pa kapab jwenn yo, se yo k konn tèt yo, y ap rele moun nan nan telefòn sèlman. Jodi a mwen menm nou di l, nou jwenn de done, nou menm nou gen yon batay pou nou fè, kote ke yo di nou sa pou nou fè yo, pou nou fè yo. Mentnan! Nou pral rantre, medam, mesye, nan anbago. Anbago prezidan, èks prezidan Jean Bertrand Aristide te mete e yo te anonse l. Ou pral Ayiti, ou pa pral fè anyen anndan peyi an. W ap fin sinye sa, w ap rete bèbè. Èske nou janm wè Jean Bertrand Aristide pale? Non. Nou janm wè Jean-Bertrand Aristide di yon bagay anndan peyi a? Non. Akò de Jean-Bertrand Aristide, li renmen peyi a, l ap tounen nan peyi a, men li pa gen yon mo pou l di. Grimas, makakri lan, nou tande, ti lavalas. Jean-Bertrand Aristide fini, li pa gen anyen pou l di, se yon kote ke, ebyen, Ameriken voye l pou l al chita, pou l al fin tann lanmò l anndan peyi a. Se pa rantre l rantre ke l kapab fè yon bagay. Moun nou wè k lan lavalas ki di, oh mwen se lavalas, nou ap atann de Jean-Bertrand Aristide. Jean-Bertrand Aristide pa gen anyen ke l kapab fè, pa gen okenn pawòl ke l kapab pale dan la politik peyi Dayiti. Li pa ka fè anyen, paske l pa gen dwa sa. Ban m jis di, li mete anbago sou zam, sou lwil, gaz. Gaz la gen anbago sou li tou. Gaz la gen anbago, se pou lezameriken. Men poutèt sa ke George Bush te, George W. Bush te di ke gaz Ayiti an, se pou Ameriken, ebyen Jean Bertrand Aristide mete anbago sou lwil, sou diri an, ale sè m. Li mete anbago sou zam, sou diri an, sa vle di ke Ayiti pa ka ekspòte. Sa vle di Ayiti pa ka vann a lòt peyi. Ayiti gon anbago sou li. Ayiti gon anbago total sou li. Men! Men! Sa ki bon an, yo di kòman pou nou ka retire anbago sa. E nou sonje ke lè ke militè yo, yo te demantle militè yo, se pa t ameriken sèlman ki te rantre pou te demantle yo. Te genyen sòlda Angletè, Lafrans, le Canada e Lèzetazini ki te rantre pou te demantle ame nou an. Pa gen jwèt nan sa non. Nou wè nou t ap batay kont 3 peyi, gen se 4 peyi ke nou jwenn la. Se 4 peyi, men peyi sa yo, yo di non l tou. Sa k fèt la, l pa gen dwa. Non, l pa gen dwa. Men kòman pou nou fè pou nou retire anbago a sou Ayiti? Sa k fèt la, li pa gen dwa. Men, nou. Èske m ka di? Non, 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 nou pa ka lanse sa. Non, non. Paske nou tande Busta John toujou ap di, anbasad Kanada, deyò, anbasad e Lafrans, deyò, anbasad Etazini, deyò, nou kapab fè l. Alèz, yo di nou l tou. Nou kapab. Nou kapab paske tout, yo, tande byen, tout dwa nou nan men nou. Paske nou se yon peyi lib. E nou k pa konn dwa nou. N ap pale de entènasyonal, wi. N ap pale de entènasyonal, wi. Sa k ap fèt yo la, se yon sèl bagay ki fè yo fèt nan moman y ap fèt la la. Nou gen tout dwa nou pou nou fè l. Nou gen tout dwa nou pou nou pran desizyon an. Men! Opozisyon an anba live la. Nou pa ka di poukisa peyi Dayiti konsa. Nou pa ka di poukisa peyi Dayiti nan sa l ye a la. Menm opozisyon an k ap fè makak la, menm yo menm yo pa konnen l. Pi anplis de sa, lè ke Jean Bertrand Aristide mande pou yo met anbargo, yo di men èske w konnen ke sa ka genyen on gwo pwoblèm, li ka kreye on gwo pwoblèm ekonomik sou peyi a? Egzakteman. Avan ke yo pran akò a. Yo pale avè l, wi. Yo di, yo pale avèk li, wi. Avan ke yo aksepte akò a, yo di l ke yo pa gen dwa, wi. Yo konnen. Yo di, ekout, men se yon moun ki t ap pouse pa Bill Clinton. Sa se desizyon Bill Clinton ki voye l pou l fè l. Se desizyon Bill Clinton pou l kapab tounen, pou yo siyen dèzakò pou l kapab tounen ann Ayiti. Sa se desizyon pa le klan Clinton avèk Jean Bertrand Aristide pran yon desizyon mentnan pou fè l pase devan 3 lòt peyi ki se Kanada, ki se Lafrans e dirèkteman Langletè. Sa vle di sa ki fèt lan, jan Ayiti ye an, yo te deja konnen konsekans anbargo sa ta pral fè sou do peyi an, paske li ta pral mete yon devastasyon total sou ekonomi peyi an. E se poutèt sa nou wè ke le demokrat la yo, yo menm demokrat yo, yo toujou la, yo pa janm vle anyen rive ann Ayiti. Men! Solisyon an nan men nou. Gen bagay ke nou p ap kapab lase la. Guys, nou jwenn kòman fasil pou nou retire anbago a ann Ayiti. Mwen rantre an kominikasyon avèk moun pou m rantre an kominikasyon yo, nou pale ansanm. anbago a, li p ap rete sou peyi a. Paske anbago a, li senp pou l anlve, wi. Trè senp, wi. E fò n pa bliye di se sou linye sa prezidan Jovenel Moïse te ye. Li senp. Poukisa? Prezidan Jovenel Moïse, li te kapab retire anbago a fasil. Men, nou konnen ke se petèt sa ke ou wè. Antouraj li. Antouraj la, yo pa vle anbasad, pa vle okenn papye ale. Tout sa ki sipoze ale dirèkteman, fòk li pase pa anbasadè yo, fòk li pase pa de reprezantan Clinton mete anndan peyi an, ki pa kapab travèse pou direksyon an mennen l ale. E kote ke li menm li pa t kapab travèse l pa yon moun ke sa ke nou menm nou pa t konnen an, ke yo menm yo pa t konnen l tou, e kounye a nou vin konnen l. Jodi a, tout desizyon ke le prezidan Jovenel Moïse t ap pran, anbasad bloke l avan ke l travèse. Se menm jan avèk ann Ayiti. Nenpòt sa Youri Latortue fè anndan peyi a, li pa ka sòti deyò. Pa gen radyo ki ka pale de li. Se kòm yo mete yon desizyon, gen de moun k ap fè dè zaksyon anndan peyi a, sa yo pa ka sòti deyò. Youri Latortue, kèlkeswa sa l fè, yo pa ka sòti l nan radyo. Se yon moun pwòch li ki kapab sòti l. Pa gen radyo ki kapab pase yon aksyon Youri Latortue ann Ayiti pou di pèp la men kisa Youri Latortue, men kisa l fè. Nou wè ki valè moun ke Youri tchwe anndan peyi a. Gen yon radyo ki ka di l, gen yon radyo ki ka konfime l, anpil radyo konnen l, men youn pa kapab di l. Men se menm jan tou, nèg yo se menm moun sa yo ki bloke anbasad la. Pou w voye yon lèt dirèkteman alechèl entènasyonal, li oblije pase pa anbasad la. Li oblije pase pa direksyon entènasyonal pou l rive jwenn direksyon kote ke pou l ale a. Nou konnen ke pou prezidan Jovenel Moïse kapab poze dè zaksyon pou peyi an, fòk tout pase pa direksyon Lavalas. Fòk tout pase pa direksyon PHTK. Paske se yo k ap travay avèk prezidan Jovenel Moïse. E fòk Michel Martelly konnen avan ke l travèse. Vwala poukwa tout demach ke prezidan Jovenel Moïse te konn fè yo, youn pa ka travèse anbasad. Paske pou yo travèse anbasad, yo gen mèt. Yo gen moun ki pou gade yo avan. Kote ke pou yo rive an, fòk yo pase nan men yon moun, yo pase nan men yon lòt moun pou l rive. Men se nèg sa yo k kenbe anbasad la yo. Se nèg sa yo k kenbe tout sa k ap rantre alechèl entènasyonal yo. Se Martelly li menm menm avèk Clinton fòk yo gentan wè èske sa ke demann ki fèt la, èske fòk li pase oubyen fò l pa pase. Jodi an, medam, mesye, nou menm nou genyen de direksyon e nou gen moun tou, nou rantre an kontak ansanm avèk yo pou yo kapab avanse nan direksyon kote ke yo fè nou konprann, men sa k pou fèt yo pou retire anbago a sou Ayiti ki fasil, men ke pèsonn pa t konnen. Yo pa kite pèp la rive nan kote, nan direksyon sa, pou pèp la konprann reyalite sa k ap pase anndan peyi a. Yo pa t janm kite l, men nou menm, nou konnen e nou prale pli lwen ankò, kote ke gen yon gwo aksyon ki pral poze la, nan entènasyonal la, nan Loni. Gon gwo aksyon ki pral poze. E n ap bezwen èd pèp lan tou. N ap bezwen èd nou. Jodi a se batay li ye. Wi, paske la, gen reprezantan. Atansyon wi, sèlman w di pa kite bouch mwen glise. Non, non, bouch mwen p ap glise. Paske bagay sa yo, yo pa sipoze sòti deyò. Non, men n ap di pèp la nou bezwen yo. N ap bezwen yo pou yon petisyon. N ap bezwen yo. Paske sa ki fèt lan la, nou p ap aksepte l. Pa gen moun ki ka reprezante nou, nou pa ka pale avè nou, nou pa ka di nou anyen, nou reprezante kiyès? Premye bagay, premye bagay ke nou pral fè la, nou pral chèche jwenn ekip sa yo. Premye bagay wi. E si nou youn konn youn, nou mèt fè nou konnen wi. Rebay non yo pou moun, pou nou sè m. Rebay non yo. Ayisyen, la Fédération Haïtienne Incorporée. Wi. Ayisyen Dyaspora Federasyon Enkòpore. Se moun sa yo ki reprezante nou. Mentnan, nou pral chèche pou nou rantre an kontak avèk moun sa yo. Mentnan, nou pral pran de zavoka, gen de gwo travay ki pral fèt pou nou retire moun sa yo. N ap bezwen ou menm Ayisyen sa yo k ap koute la. N ap bezwen nou menm. Paske moun sa yo fòk nou mande, nou poze dè aksyon pou yo retire yo, pou nou demantle ekip sa ki alatèt k ap reprezante nou an. Ki fè ke tout pawòl nou, tout demann nou pa ka pase. Tande byen sa nou di nou. Peyi Dayiti kapab soti nan sa l ye a fasil. Gen yon kò ki kenbe peyi a nan kras. Gon kò, se yo menm k ap reprezante. pastè yo, bagay sa yo. M pa konn si sè Rijin konn sa. M pa konn si sè Rijin bliye l. Nou te wè youn, wi. Nou te, non, oh, men non, sè Rijin. Pastè Rijin. Gen yon gwo tèt nou te al wè. Nou konnen ke lè nou t ap pale de sa, l te fache, wi. Anpil. De zye l te kòmanse soti nan zòrèy li, nan tou figi l, lè l te tande ki aksyon ki ta pral vin rive pou peyi Dayiti. Paske pa bliye ke moun sa yo toujou di, kòman fè ke se jèn k ap goumen, k ap batay pou ke Ayiti sòti nan sa l ye la? Tandiske yo menm, yo la sa fè lontan. Wi. Y ap goumen, y ap batay, men anyen pa janm fèt. Anyen pa janm fèt. E lè gen yon dosye ann Ayiti, se yo k pou pale. Se sa k pi anraje a, wi. Wi. Lè gen yon dosye ann Ayiti, se yo menm ki pou al pale, pou yo di w yo gen kontwòl sitiyasyon an. Pou yo di w dyaspora dakò, dyaspora aksepte l. Pandansetan, pa gen yon moun ki pale avèk dyaspora, pa gen yon vòt ki pase, pa gen yon bagay ki pase pou di, men ki sa dyaspora vle, men ki demand dyaspora. Yo pa konnen l. Pèsòn pa konnen l. Mentnan, nou pral kòmanse chèche pou nou twouve kontak moun sa yo. Mentnan, gen yon pouswit ki pral fèt. E se petèt sa gen anpil avoka m konnen ki la anba live la. Mesye, mete gason sou nou. Se batay li ye. Se batay li ye. Batay pou yon pèp, pou yon peyi. Pa gen pi gwo sakrifis. Pa gen sakrifis ki pi gran pou sove peyi Dayiti. Mentnan nou menm nou jwenn kòman pou nou fè yo. Nou jwenn kòman direksyon yo. E nou gen de moun la k ap travay trè di, trè fò, n ap felisite yo. N ap felisite yo. Nou pa ka site non yo, men yo konnen kiyès yo ye. Yo konn kiyès yo ye. N ap felisite nou. Nou konn kiyès nou ye. Nou felisite nou ankò, guys. Travay la, l ap fèt. Nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou di Ayiti pa kapab ret konsa. Kote fasilite a kapab rive pou nou retire Ayiti nan sa l ye an. Se de sèl bagay mwen pa ka di. Isi a nou konnen nou pa gade anyen pou pèsòn. Men de bagay sa yo, se estrateji yo ye. Se sa ke yo di batay mantal lan. Batay mantal lan. Paske blan toujou met nan tèt li, nou menm nou se yon pèp ki sòt. Wi. Nou pa konprann, nou pa konn kijan pou nou dirije nou. E yo menm fè ke gen Ayisyen ki konprann Ayisyen parèy yo pa ka dirije Ayiti. Ayiti. E pandansetan se pa vre. Se paske yo pa dirije yo nan direksyon de moun ki gen tèt lan. Yo pran yon pèp, yo pran yon peyi, yo mete li, yo fè l vin analfabè. Wi, e mwen di nou deja, mwen gentan rantre an kontak avèk de gwo tèt pou travay la. Aprè ke nou fin twouve dosye sa yo, yo fè nou konprann kisa pou nou fè, kòman pou nou fè l, kòman nou kapab rive. E la mentnan nou gen yon travay ke nou menm la nou gen pou nou fè. Se entansifye manifestasyon yo de 1. Nou gen de presizyon ke nou pral pote moun sa yo, fòk nou jwenn yo. E mentnan tou, gen de ekip mentnan ki pral, k ap travay la tou. E nou pral mande pèp la, gon bagay nou pral mande, paske nou konnen ke nou te mande nou yon premye petisyon, li pa t pase. Fason ke nou pral mande nou petisyon an, se chak kote, chak peyi pral fè petisyon an nan fason pa li, pou l voye l vin jwenn fondasyon an. Men, e poko, e fòk nou tann wi. Pa kounye a non. Paske gen travay k ap fèt la. Paske fòk petisyon an fèt pou yo, poukisa nou di chak peyi, paske fòk yo wè lo sa ki vini an, li sòti an Brezil. Wi. Lo sa ki vini an, li sòti Lafrans. Wi. Lo sa ki vini an, li sòti Gwadloup. Tande. Lo sa ki vini an, li sòti Matinik. Paske si n al fè l sou entènèt lan, li p ap bon. Paske fòk yo konnen nan ki peyi ke l sòti. Avèk tout anvlòp, tout etikèt, avèk non nou, pou yo wè ke gen dyaspora tout kote. E dyaspora tout kote yo, yo leve. Egzakteman. E la mwen menm m ap di nou frè m sè m yo, solisyon pa peyi Dayiti a, li nan men nou. Angletè fè konnen ke sa k pase a, yo menm yo pa pou li. Li pral fè yon devastasyon. Tande wi, li pral fè yon devastasyon ekonomik global sou yon peyi ki deja pòv. Yo pa t dakò anbago. Talè, talè. Angletè fè konnen ke. Anbago a pral fè yon devastasyon ekonomik global sou yon peyi ki deja pòv. Èske w si de sa ke w vle fè an? Yo pa t dakò, men te gen yon men dèyè l. Te gen yon men dèyè Jean Bertrand Aristide ki se Bill Clinton. Bill Clinton, ki t ap pouse l pou l te fè sa nan figi pèp lan. Paske se Jean Bertrand Aristide, pitit peyi a, ki bande l, ki kanpe avèk Bill Clinton pou aranje sa. Mentnan, tande wi. E gon bagay tou, pou l ka fè l pase, wi, pou l ka fè anbago an pase, ki peyi nan mond lan, m ta renmen yon moun site m, ki peyi nan mond lan ki pote non peyi endepandan ki pa gen yon ame ladan l? Fòk yo brize lame an anndan peyi an pou l siyen l epi pou l bay lòt gouvèneman yo. E ke gouvèneman yo menm yo di w yo pa dakò rantre lan sa. Men kòm pèp la p ap konnen l, se yon pèp ki egare. Se yon dirijan de pwòp peyi an ki mande l, yo oblije kanpe pou yo kapab reyalize l ansanm avè l. Men, ofon nou konnen, se kòmsi lè ke w gen yon bonbon nan men ou, ou gen gato an nan men ou, ou wè gato an bèl! Pi, y ap ofri w li, di non m p ap manje l. M p ap manje gato, men ofon w anvi manje gato an. Ou di non m p ap manje l. Enben se sa ki rive. Paske nou konnen 4 peyi sa yo, sa fè zafè yo. Men yo di w tou, yo pa gen dwa. Yo konnen yo pa gen dwa, men si w ap ofri yo li, y ap pran l. Tande wi! 4 peyi sa yo, mete l nan kaye nou, medam, mesye. Langletè, Lafrans, le Canada, Lèzetazini. 4 peyi, pou yo kapab ranfòse l, yo al siyen akò avèk yon ti gwoup de la dyaspora, 10 moun, pou se pa yo menm, se yo menm ki pou pran desizyon pou Ayiti. Kèlkeswa sa k rive an, se yo menm ki pou al chita. Kèlkeswa sa k pase a, se yo menm ki pou al chita. E la mentnan, nou menm ki la anndan Busta John TV, n ap mande nou, an nou met tèt nou sou zepòl nou, batay la nou gen direksyon an. Mentnan, gen travay ki pou fèt pou nou anlve anbago a anndan peyi a, e menm yo di nou ke m manke lage l wi. Yo pa ka lage l, yo anba live lan. Yo la. Deja, deja yo wè nou dekouvri kiyès ki reprezante nou. Ou pa ka lage twòp bagay. Ou pa ka lage l. Men, nou pral rantre nan batay la. Medam, mesye, nou nan batay pi rèd. Nou nan batay e nou gen direksyon tou. Pa bliye nou gen 5 an de konba. Nou genyen 5 an de konba. E si nou sonje, m ap toujou repete nou li, vizyon Busta John nan, li te wè 7 an. Nan 2 zan, jis kalkile nan 2 zan ki pase an. Nan 2 zan ki pase, senatè tonbe, premye minis tonbe, palman fè kraze, asasina yon prezidan. 2 zan. Nan 2 zan. Nan 2 zan. Men gen de non nou pa. Fo prezidan. Wi. Nan 2 zan. Nan 2 zan. E yo di nou Core Group se nou k pou anlve l. Nou kapab. Tande wi! Tande wi! Core Group se nou ki pou anlve l, e pa yo menm. Nou kapab mete yo deyò. BINUH se nou ki pou anlve l. Paske se nou k ap siyen akò avèk yo. Lè dat yo fini, se nou k pou deside di wi y ap rete. Mezanmi o, gade, gade pouvwa nou te genyen. Nou pa t janm konprann. Si nou pa siyen akò avèk yo, yo pa ka rete. E sa k fè ke fò nou goumen Tande wi. pou moun sa yo ki pran peyi an an otaj lan, pou nou rache yo nan men yo. Ay! Medam, mesye, yo di nou, yo konnen sa y ap fè a pa bon. Se poutèt sa yo pran de kontra avèk peyi a. Yo menm yo pa la pou tèt yo. E kontra yo, yo konnen kontra yo pa legal. Ay, ay, ay! Men, batay la tèlman bèl mentnan, goumen an tèlman bèl mentnan, yo di nou, Loni, yo pa ka anlve Loni. Se nou. pou anlve Loni. Se poutèt sa yo gen kontra ki fini. Yo gen dat kontra pou tèmine. Men si nou di nou p ap siyen kontra avèk yo ankò, yo pa ka rete. E se sa ke prezidan Jovenel Moïse te vin konprann. Se sa k fè ke li te kòmanse koupe kontra anndan peyi a. Yo di w, n ap pale nou de Core Group, n ap anonse nou de Core Group. Men sè vre ke Core Group anndan peyi a, men li pa la pa lafòs. Se paske Leta ayisyen siyen l. Yo aksepte vin chita avèk yo. Yo gentan konnen ke mouvman ki mete sou pye an, li pa legal. Yo pa ka di ke yo enstale endefiniman. Se poutèt sa ke n ap tande yo di nou, men o moman manda yo fini, la yo gen dwa vin bay ti presyon, paske yo still toujou wè ke nou menm, mantalite nou Menm lè n al lekòl. Nou rete sòt. Yo kapab fè sa yo vle avèk nou. E nan moman sa, yo konnen ke pa genyen. Pa gen direktiv. Yo konnen nan moman sa, peyi an p ap dirije. Gon bagay ke n ap fè la. Gon bagay ke nou menm, nou ap fè nou dèyè. Bouch ou anvi koule. Non, m wè sa tou, wi. Kontwole l. M wè sa tou. Kontwole l. Non, m ap kontwole l. M ap kontwole l. Men kòman w twouve batay la la ou menm? Ooh, m renmen batay la. Jodi a la menm. Kounye a la m gen plis vigè pou m rantre nan batay la. Ban nou fè pèp la fè yon ti kontan. Yo di nou, non, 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 pèp la pral kontan. Yo di nou, gade byen, ou pa wè se sou kontra nou ye avèk Ayiti? Se sou kontra nou ye. Paske pa gen anyen ki legal. Nou pa gen dwa la. Nou pa gen okenn dwa pou nou la. Se poutèt sa nou siyen de kontra. Men kè, oh, m manke glise. M panse m wè kè w vle glise. M manke glise. Kè w vle glise. E ou twò kontan. Oh. Paske nou wè, paske w konnen, lè ke w ap chèche yon egwi nan yon bòt de fwen, Wi. si kounye a la ou wè ke se avèk yon eman ou ka jwenn li. Yo di w, poukisa BINUH gen kontra nan peyi a? Poukisa Loni gen kontra? Si nou menm nou di non, y ap jis kraze kontra yo, yo vire do yo, y ale, yo pa dwe nou anyen non. Bon, mwen m pral tiye nou ankò pi mal. Nou konnen nan 4 peyi sa yo, gon peyi ki konn tout sa k ap pase yo. Tout. Men li menm li pa ka pran desizyon pou nou paske se nou menm ki pou defann tèt nou pou kont nou. Pou kont nou. Lachin. Pou kont nou. Mentnan, gon travay ke nou menm nou pral fè la. On bèl travay li ye. Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri. Paske ban m di nou, solisyon Ayiti an li senp. La li vin senp. La li senp. Men, fòk genyen yon tèt ansanm. Fòk genyen yon voulwa. Fòk genyen yon volonte. Jodi a, mwen jis vle ke nou konprann, medam, mesye, batay ke nou te di n ap fè a, nou rive jwenn solisyon an. Batay ke nou te di ke nou ladan l lan, nou rive jwenn solisyon an. Ou pa santi, atan, medam, mesye, an nou bay pèp la yon ti moman pou l pale anvan nou pran jounalis la. Wi, wi. Èske nou pa kontan? Yo di, tande byen wi, yo, èske nou wè kòman ke nou gen pouvwa sou yo? Yo di, se sou kontra nou ye. Lè nou gate kontra, nou pa ka ret lan peyi a. Lè nou di non, nou p ap siyen kontra ankò, ou pa wè toutan gen yon dat de tèm de kontra? Se paske nou konnen nou pa legal, nou pa gen dwa. San sa, si nou te gen dwa, nou te legal, nou t ap rantre, nou enstale nou. Yo pa kapab. San pouvwa. Medam e mesye, n ap pran yon segonn. Èske nou konprann sa ki di a la? E sa ki di a la, èske li ouvri zye nou enpe de sa k ap pale a la, de solisyon peyi a? Èske nou konprann repons yo? Pou nou menm k ap tounen do bay Ayiti, nou menm k ap di Ayiti fini, Ayiti pa gen espwa, gen espwa. Paske se sa ke yo vle met nan tèt nou, ke Ayiti fini, Ayiti pa gen espwa. Gen espwa. Se sa k fè y ap mete kidnaping anndan peyi an. Y ap mete pou ke ou menm ou pa gen anvi rantre. Ou di m pa pale, ou rive lwen wi. Ou di m pa pale. Ok. Ou rive lwen. M kanpe. Ah, ou kanpe? M kanpe. Ok, ou di m pa pale. M kanpe. An nou tande pèp la. Èske nou konprann reyalite a mentnan? Èske nou wè solisyon peyi a li nan men nou? An nou koute pèp la nan moman. Fanmi m, kòman w ye? Èske w konprann jodi a ke ou kapab mete ekip sa yo deyò san w pa goumen avè yo? Èske nou konprann sa? Wi, alo, fanmi m. Alo. Kòman w ye, frè m? Busta, bonswa. Mwen salye w, chèf. E tout madanm lan. Mwen salye w. Bonswa. Monchè, se yon plezi pou mwen pou m tande w a chak moman. Mèsi. Ou konprann sa m di w? E se yon plezi, m kwè tou, pou pèp ayisyen an, pou yo tande w an vigè. Apresye. Èske w konprann? Paske mwen, m ap viv a Delaware. Yes. Ou konprann? So, ki vle di, monchè, peyi Dayiti gen pwoblèm. Si se pou yon òm tankou w, tankou madanm lan ki ap chèche konnen, konprann kisa ki genyen, ki mare, kijan yo mare nou tankou yon krab, monchè, bagay yo t ap dwòl. Yes. Ou konprann? Menm mwen menm m chita devan televizyon an, m ap tande. Men monchè, se paske mwen wè w ap met bagay yo deyò, w ap chèche konnen kisa ki fè peyi Dayiti nan eta l ye la a jodi an. Èske w konprann? Kisa, ki posiblite vagabon sa yo jwenn ann Ayiti avèk yon seri de lòt vagabon ann Ayiti pou kraze peyi a, pou mete pèp ayisyen nan yon toumant, konprann, ki p ap fini. Men èske w santi, frè m? Jodi a m kontan, m kontan, se yon plezi pou mwen davwa nou gen Ayisyen, se pa etranje k ap prezante nou, se pa etranje k ap chèche pou nou. Se nou menm menm, pitit tè ayisyen an, pitit tè Desalin, ki te pou nou, ki di l pa ka vann avèk okenn lòt peyi. Yes. Èske w konprann? Li pa ka vann a okenn